Ya. Mesye tonnè boule mesye, pito w te fè koup di mond lan sou TikTok. Pito w te fè koup di mond lan sou TikTok, paske jan m wè a la, Ayisyen pa tap nan pèdi tan nan voye Lion pou al mòde bouda FIFA lòt bò a la. Ban m bwè de gòje nan gode dyab la isi a la. Eya! Dezyèm kesyon ke m ap poze nan show ayisyen an la, mwen m ta renmen konnen èske se pou mizisyen yo yo fè koup di mond sa? Paske pou valè chantè m wè k ap chante isit la la, se kòmsi se yo k pral nan koup di mond wi. Mesye bese tèt nou pase lang nou nan fant bouda nou tande. Vye vag lavi k ap chante nan peristil, jounen jodi a la l ap fè mizik pou koup di mond. Nou pa wè an Espay bann sanwont. An Espay la, yon nèg mande yon mizik koup di mond ane pase la. Yon nèg tcheke yon sèl moun, Shakira, tout moun tonbe bouyi. Men imajine w la, vag lavi, Roody Roodboy, ansyen machann dlo a, e kòman ankò a? Shine lan, Tony Mix, podyab li nan lari. Kibò? Men Ayiti pèdi la wi. Griyen mouda w sou pèp la non. Ou ta dwe al jwe devan 26 mil konbyen moun. Mesye chèche kote nou mete bouda nou tande bann sanwont chen.